Yon lòt bonswa avèk tout moun. E n ap fè tout moun santi ke egzamen k ap fèt la, se egzamen pou kalifikasyon de nouvo feyton k ap pral fèt trè byento a. Se ke premye egzamen sa, se pou atis yo ki se 10 janvye 2021. Men pou le 17 avèk lòt dimanch, m kwè k ap tonbe 24, e se pou envite yo k ap viv lòt kote yo ki ta vle patisipe avèk nou. Se nan kontèks sa, AJV itilize yon fason li fè tout moun konpoze atis yo pou le moman la ki se 10 janvye 2021. Epi lòt moun ki ta renmen patisipe avèk AJV Production nan nouvo feyton an k ap kòmanse mwad fevriye. E si Bondye vle, si Bondye pèmèt nou lavi, e nou konnen avèk gras Bondye, e tout bagay ap soti pozitif. Paske gen yon pwovèb ki di, vouloir c'est pouvoir. E depi nou vle, e nou kapab. E se sa k fè n ap mande pou tout atis yo ranpli fèy yo avèk bon konpreyansyon, pran san nou, pran tan nou pou nou reponn kesyon yo. E n a pral fè yon lòt entèvyou tou kout avèk chak grenn atis selon de sa yo reponn nan fèy la. E pou nou gade vre èske atis la nan manti oubyen èske li pa nan manti. E se ke si ou fè egzamen an jodi a, e diran semèn nan oubyen lòt semèn k ap vini, ou ka wè AJV rele w, e menm si w fè pati de AJV deja, pou poze w kesyon oubyen pou w reponn kesyon, e kèk kesyon de sa ou te ranpli nan fèy la, pou yo kapab gade vre, èske se ou menm, èske se tout ou menm ki te reponn kesyon yo. E se nan kontèks sa, nouvo entèvyou a, nouvo entèvyou a kapab fèt avèk tout atis yo. Entèvyou a pral fèt depann de fèy la, depann de jan w ranpli fèy la, y ap fè entèvyou a avè w. Si w ranpli fèy la good, y ap fè yon bon entèvyou avè w. Men si w ranpli fèy la mal, alèd de kesyon yo pral poze w, w a pral wè ke sa w te mete nan fèy la avèk sa w mete kounye a se de bagay diferan. E se la ou kapab koule nan egzamen an. N ap fè tout moun konnen ke menm si ou se atis oubyen ou se aktris AJV deja, e ou pa kalifye e pou fèy la, e se ke ou p ap ka fè pati nouvo feyton k ap vini an si w pa kalifye. Men depi w kalifye pou fèy la, e ou kalifye pou entèvyou a, e fòk mwen di nou byen ke e fèy la li konte a 30 pousan, e entèvyou a konte a 70 pousan. Sa k fè nou mete entèvyou a sou plis pwen, se yon fason pou nou kapab wè ke si tout bagay ou te di nan fèy yo, èske yo bon. Aprè de 38 kesyon w ap jwenn nan fèy la, e w ap jwenn kèk lòt kesyon e bò kote pa komite a k ap poze w anplis e nan entèvyou yo. Se nan kontèks sa a, m ta vle tout moun ranpli egzamen an nòmal, pran san nou, pran tan nou, jis pou nou kapab patisipe nan nouvo feyton HV ap fè trè byento a. Chak moun ki vini, n ap fè yon ti brèf rezime pou nou. E selon jan w ranpli egzamen an, e selon jan ou ranpli egzamen an, entèvyou a pral fèt selon jan ou ranpli egzamen an. Sè ke egzamen an ap baze sou 30 pwen, e entèvyou a pral baze sou 70 pwen. Nan yon kontèks vre pou yo kapab gade èske nou byen ranpli oubyen èske tout sa nou mete nan egzamen an pozitif. Depi se yon bagay ki pozitif oubyen depi se yon bagay ki rive, ki revyen de ou menm, menm si aprè 10 an, 20 an, w ap sonje kanmenm. Tankou la, si w te pran yon so bekàn, menm si w te piti ou vin gran, w ap sonje kanmenm yon jou w te pran yon so bekàn. Sè ke se yon bagay ki reyèl, yon verite ye, yon reyalite ye, w ap sonje l. Men depi se yon manti w mete, w ap toujou wè manti a parèt biza. Men kèlkeswa verite ou bay yon moun, te mèt se aprè 2 zan, 3 zan, 4 an, repoze w kesyon w ap bay menm verite a. Se poutèt sa, lè w al devan lajistis, yo poze w kesyon an jodi, yo poze w li demen, yo ka poze w li kenpòt 3 fwa pou yo kapab gade èske sa w di a se verite. Se nan kontèks sa m ap mande tout moun ranpli egzamen an nan fason nou kapab avèk de verite, avèk de konsantrasyon jis lè entèvyou a pou nou pa koule. Paske ou gen dwa fè 30 sou 30 pou egzamen an, epi lè entèvyou a rive, nou koule, nou tonbe, paske sa nou te mete nan egzamen an, se pa li menm nou mete nan, nou bay nan entèvyou a. Fè apèl la avèk 16 moun ki te la deja. E se ke gen 4 ki vini, bon, 20. E se ke pou atis HV Production yo, nou gen 20 atis la, e pou HV Production. E pou le 10 ankò, m ap fè nou raple, sa se egzamen pou atis yo. Men pou le 17 avèk le 24, n ap resevwa egzamen pou envite yo, pou tout moun ki ta renmen patisipe avèk HV Production. N ap fè egzamen sa yo. Men egzamen le 10 la ki se pou atis yo. Se ke yon atis ou fè pwen, ni nan egzamen an, ni nan entèvyou a, w ap patisipe nan nouvo feyton an. E si w pa fè pwen tou, ni nan egzamen an, ni nan entèvyou a, m sorry pou ou. Ou p ap ka patisipe. Paske menm si w te konn jwe yon wòl deja nan nouvo feyton an, n ap pral eseye w ankò, w ap refè casting de wòl la ankò pou w ka plis alèz, pou nou kapab gade ke si w ka ogmante pousantaj ou de wòl la oubyen ke èske se diminye wòl la diminye. Paske chak feyton pa gen menm velosidad, chak feyton pa gen menm volim. Se nan kontèks sa n ap fè entèvyou e casting avèk tout atis ou te la deja. Menm si w t ap pèfòme pou HV Production, ou pa t ap pèfòme, m kwè tout moun ap pase pa entèvyou e casting.